Mezanmi, jodi a se Vandredi Sen. Wè cheri? 2021. Mezanmi, men ni. Bèl ti manje. Sòs pwa. Madanm mwen fè kite pou mwen, diri blan. Nou wè, m gentan manje pa m nan. Paske m pa t vle nou gade m k ap manje. Nou wè pwason, bèl pwason. Ede m di yon kout alelouya, mezanmi. Ede m di alelouya. Pou zanmi k ap priye yo, ede m di alelouya. Men, cheri, pwason sa e filè a, e li k filè a? Non, premye a. Sa ki sòs la fini an? Tilapya. Tilapya. Sa se tilapya. Mezanmi, gade valè non madanm mwen konnen. Wè? Wè? Madanm mwen prepare pou mwen. Men sou tab m sot manje talè a la. Madanm mwen prepare. Tab la byen bèl. Jodi a se vandredi sen. Mwen di Bondye mèsi, m pa t vle nou fè jouda pandan m t ap manje a. Se sa k fè m manje san nou pa wè. M bezwen 25 kout alelouya, 17 kout beni swa Letènèl. Sa w di cheri? Paske w sot lwen baby. Kounye a pou w fè tout manje sa a, epi w prepare tab la. Nou sonje tab nou te wè fèt mwen an, men tab la byen bèl. Gras a madanm mwen. Mezanmi moun ki t ap priye yo di 7 kout beni swa Letènèl, 18 kout alelouya, 27 kout amèn. E kòm madanm mwen se yon moun ki pèsonèl, m p ap montre nou kòman chanm nan ranje. M ta pral montre nou kòman chanm nan ranje, men madanm mwen trè pèsonèl, m respekte sa. M ka montre nou ti tab sa a avèk manje a li prepare mwen, wè, li fèk pote ji pou mwen la. Cheri, thank you very much, mèsi anpil. Oh my goodness. Men ki yo fè konn non pwason sa yo, cheri? Lapya. Tilapia? Ki yo fè konn non yo? Oh, it says it on it. It says the name on the back. Oh. Jodi a se vandredi sen, mezanmi. Vandredi sen, m fèk desann avyon la. Madanm mwen ban m sipriz, li ranje tab la pou mwen. Epi li ban m yon ti pwason ki rele lapya. Tilapia. E lòt la? Swing. Swing, swing, mezanmi. Swing. Bèl bagay. Epi m pote kado pou madanm mwen. San m pa menm konnen si madanm mwen t ap prepare pou mwen, m pote kado pou li. M p ap montre nou kado a paske madanm mwen trè pèsonèl. M respekte sa paske li di m cheri, m konnen w se yon òm piblik, mwen menm, mwen trè pèsonèl. M di cheri, don't worry. M ap respekte sa, ok baby, pou m ka fè w kontan, pou m ka kenbe pwomès mwen yo. Ok? Ou wè menm montre m pa montre nou madanm mwen paske l trè pèsonèl. M jis ap montre nou ti tab la li prepare. Cheri, ou wè jan tab la bèl? Mèsi cheri. Wow, good job. Thank you cheri. Wè, m dwe w. M dwe w yon pakèt. M dwe w hug, m dwe w bonbon, kiss. M dwe w, oh my goodness. Good job cheri. Ban m al montre moun yo. Ban m fè yon ti bwè. Ban m montre moun yo pwason an cheri, ou mèt avanse. E m p ap montre vizaj ou. M ap jis montre moun yo pwason an. Men sa madanm mwen prepare. Tout moun ki t ap priye yo. Nou gen rezon pou nou di alelouya. Nou gen rezon pou nou di beni swa Letènèl. Tout moun ki t ap priye yo. Epi men ti diri blan m sot manje a. Nou konnen, jodi a se vandredi sen. Madanm mwen k fè manje sa. Thank you cheri. You welcome baby. E mwen k pou di w thank you. Paske ou fè manje ou kite pou mwen. Ou ban m sipriz. Jodi a se vandredi sen, demen si Dye vle se samdi. Dlo beni. Epi dimanch, nou pral fete avèk premye pitit fi nou ki pral gen 15 an. Oh my goodness. Mezanmi, babay. Mèsi anpil tout moun ki renmen sa. Di amèn e pataje. Epi m bezwen anpil good job pou mama. Ok? Please, anpil good job. Merci beaucoup. Bondye beni nou. Tout moun ki t ap swiv mwen Sendomeng, mwen tounen, ok? Mèsi.